Vwala, Tchaka. Silvouplè. Pote kwi yo wi, silvouplè. Ou bezwen kwi la? Kiyès k ap pran? M pa manje tchaka. Depi papa m mouri, li kite ban m pa manje tchaka. Kot bòs ou? Pa gen lòt bòs? Bòs ou cheri. Kot bòs ou? Bòs, bòs. Bòs. Bòs yo. Ok, pou manje tchaka vle di kisa pou ou menm? Oh, manje tchaka, li menm se manje peyi nou, menm kilti pa nou. Sa a pa gen kenn pwodui chimik ladan, m santi sa e m konn sa tou. E se yon manje ki bay fòs. Ou wè talè la, apre m fin manje la, m pral travay anpil. M pral betone anpil, paske materyèl ki nan men m nan, se yon materyèl ki gen fòs, men manje a gen plis fòs toujou. Ki materyèl ki nan men w la? Ah, m gen yon egi nan men m, se mwen k ap vilbre beton an. Mwen m se operatè vilbrasyon. Ok. Konbyen tan w gen? Bon, m prèske gen 6 an depi m ap fè travay sa, men se pou la premyè fwa tou m vin ap travay nan pati kanal sa, paske m te Jean-Denant, m pase Jean-Denant deja, men travay la fòk m di w metye sa se yon metye m te aprann Sendomeng. E m di m di prezidan bòdè fòk kèk lòt bò a, mèsi tou paske se lakay li m t aprann metye a vwadi. E sa k fè ou wè menm lè m anfas li, mwen avè l nou pa byen kounye a la, men pa byen an sans pou yon ti moman paske se li k fè m vin retounen ap manje manje lakay mwen kounye a. Ok, w ap manje tchaka nan kwi, ou se nèg pwovens, pa vre? Wi, bon, mwen menm se timoun limonad men m leve dilè. M leve dilè, e sa se yon manje m renmen natif menm, prensip, paske m mèt al nan yon dans, nan yon vodou, Depi w wè se manje sa, toutan yo poko separe m pa prale. Pase fò m manje. E m se yon ras jimo m ye tou, fòk m manje. E m renmen jan moun yo fè la paske yo vin pote l ban m nan kwi. Sa e bon ti bòl pa nou an, natirèl pa nou an. Sa e bèy ki fèt lakay nou menm. Sa ayibobo! Non sa e bèy pa nou menm. Ok. Èske w panse vin ak tchaka se yon bon inisyativ li ye? Oh mezanmi. Tout moun ap di alelouya. Yon pati ap di alelouya, yon pati ap di ayibobo, se sa wi. E konba sa wi. E la n ap konba wi. Ok. Pou ou menm kanal la p ap kanpe? Menm lè m mouri. M gon ti gason la gen 13 an, 12 an, l ap vin la, l ap vin ranplase m. Paske m kòmanse ap moutre l metye a. Kanal la p ap kanpe. Kanal la la pou jiskobou. Ok, mèsi. Kote ide tchaka sa soti? Bon, etan done ke nou se Ayisyen epi m panse ke n ap pwone la kilti ayisyèn. Ak kisa tchaka sa fèt? Esplike nou kijan tchaka fèt tou. Tchaka li fèt avèk mayi, vyann, joumou, yanm. M kapab di yon ansanm de pwodui natirèl. E kijan w wè apresyasyon menm moun ki manje nan tchaka la? Bon, m wè moun yo vrèman apresye tchaka. Donk, e yo di ke se yon bèl ide vini ansanm avèk tchaka pa bò isit. Nan ki zòn nou soti? Ok, nou soti nan ri Toussaint Louverture ki angle ri Scott e ri Saint-Pierre, Womalou Coin d'Or, bò restoran Ekrèmri, an asosyasyon avèk JEVA, jan nou di an, ki se Jenès Vodou Ayisyèn. Donk nou vin pot manje a la pou tout moun oubyen pou bòs yo menm oubyen travayè yo? Bon, nou vini pou bòs yo, aprè bòs yo, tout moun, depi gen, n ap bay tout moun. Men nou di ke bòs yo priyorite. Men mwen se nan yon sèl bò nou rete wi. Non, nou pa rete nan yon sèl bò. Donk nou kòmanse nan yon ang pou n al fini nan yon lòt bò. Ok. Konbyen bonm tchaka nou pot jodi a la? Nou pote 2. Yon bonm Pou konbyen jou n ap kenbe jan daktivite sa yo? Bon, m kapab di nou gen dwa pa pote tchaka chak jou, men gen lòt pwodui nou kapab vini ansanm avèk li. Sa ka rive nou vini an tèm de konsèy, gon lòt nou gen dwa vini avèk plizyè lòt pwojè ki gen dwa pa tchaka chak jou, paske nou pa ka bay bouyon rechofe a chak jou. Donk, etan done ke nou se Ayisyen, e jan m te di l la, n ap pwone la kilti ayisyèn, nou la, pa sèlman tchaka ki fè pati de manje kreyòl. Èske nou la? Se pa sèlman tchaka ki fè. Matinik. Nou ka chwazi yon jou nou vini, se tonmtonm nou bay. Jodi a se tchaka, yon lòt jou nou kapab bay tonmtonm, ensi de suite. Men kwi sa yo mwen ap sèvi moun yo, n ap konsève kwi sa yo? Wi, paske pa bliye, lontan, se te kwi ki te asyèt, ki te veso pou nou. Men avèk tradisyon kounye a, nou menm se sa ke n ap pwone, nou pa vle tankou kòman katon, asyèt katon yo, nou vle si ke l te ka diminye lakay nou, li t ap ankò mye. Se rezon ki fè nou vini ansanm avèk kwi, paske lontan se sa ki te nan tradisyon nou. Piske nou di n ap pwone le vodou ayisyen. Donk mwen panse ke fòk ke nou fè yon bagay ki senbolik, fòk ke nou fè yon bagay ki di ke nou se Ayisyen tout bon vre.